Bienvenue à tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, e ou menm k ap gade videyo sa ki p ap pèdi tan ki pral abòne, mwen swete w bienvenue, konnen ke ou lakay ou. Videyo jodi an se yon tretman natirèl ki fèt a baz de pòm de tè avèk lòt engredyan ankò pou w kapab retire bouton avèk tach e fè w genyen yon po ti bebe. Depi m di nou po ti bebe, nou gentan wè se yon po ki vrèman swa, sansib, fen. So nou bezwen 3 grenn pòm de tè, nou bezwen yon kawòt. Nou konnen kawòt se yon bagay ki genyen vitamin ladan l, li bon pou kò nou, li bon pou po nou e li bon pou anndan nou. Pòm de tè a li menm tou li vrèman bon pou kò nou, li bon pou sele idratasyon pou po nou. Aprè sa nou bezwen lèt. Si tout fwa ou pa genyen lèt ki fèt an likid lan, si se poud lèt la ke ou genyen, ou ka mete yon ti dlo ladan l, sa depan de kantite ke w ap fè an, epi ou fè l tounen yon likid. Aprè sa nou bezwen vazlin. Nou konnen vazlin nan li vrèman bon pou kapab ede nou pou sele idratasyon, epi li vrèman bon pou ede w genyen yon po ki fen, byen swa. Kote ke n ap pran pòm de tè an, n ap graje l byen graje pou ke nou kapab pran tout sa ke nou gen bezwen ladan l, ok. So n ap gade la, nou wè pòm de tè an gentan graje, byen graje. M pa mete dlo ladan l ditou, kote ke m pral koule l nan paswa. M ap koule l pou m kapab retire tout ji ki ladan l yo. Paske nou bezwen pire pòm de tè a, nou pa bezwen pou l melanje avèk ankenn dlo, anyen, pou nou kapab fè tretman sa jan ke nou bezwen l lan. Kounye an la, dezyèm bagay ke n ap fè, se kawòt lan ke n ap graje. N ap graje l byen fen menm jan avèk pòm de tè an e ke nou pral wè kòman ke nou pral jwenn tout pire kawòt lan pou nou kapab fè tretman sa. Tretman sa se yon tretman ki trè trè efikas. M toujou di nou sa, m p ap eseye anyen pou nou sou chanèl lan san ke mwen menm mwen pa eseye l pou tèt mwen. Paske depi mwen menm mwen p ap eseye l pou tèt mwen, mwen p ap fè l pou tèt mwen, m p ap pote l pou pèsòn tou. Ok? So se yon tretman ki trè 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 efikas pou po nou. Li bon pou ede w genyen yon po ki vrèman briye. Nou wè ke m fini graje kawòt lan, kounye an la mwen pire l, m ap retire tout ji an ladan l san ke m pa mete ankenn dlo, mwen melanje l avèk pòm de tè a ansanm. Ok? Jan ke n ap gade la, sa se 2 melanj yo ke nou genyen. Mwen swete nou rete gade pou nou kapab wè egzakteman kòman ke m pral melanje tout lòt bagay yo. Kounye an la, m ap mete lèt ladan l, ok? M pral melanje lèt lan nan kawòt lan avèk pòm de tè a. So nou kapab pral wè la kòman ke tretman li vrèman pral gade e kòman ke nou kapab konsève tretman sa pou l kapab dire nou, fè nou anpil tan. Lòt bagay ke nou bezwen se vazlin nan. Kounye a sa ke n ap fè, nou pral bat vazlin nan jiskaske li vin fonn, fè yon sèl ansanm avèk tretman, ok. So, si ou wè w ap bat li, ou wè l pa janm ka fonn, menm jan ke n ap gade la nan veso an, nou kapab kite l dire yon ti tan, ok. Oubyen nou kapab chofe l, nou p ap kite l rete chofe twòp, nou ka mete l pou yon 2 segond, paske 2 segond lan li bon, ok, pou l kapab fonn li. Lòt bagay ke nou wè m mete la ankò se siwo myèl, alright. Siwo myèl lan la li bon pou l kapab sele idratasyon pou kò nou, pèmèt po w kapab vrèman fen. Nou konnen se yon antioksidan ke li ye, li vrèman bon pou kapab evite bouton pete nan vizaj ou. Jan ke n ap gade an la, sa se tretman, ok. So, tretman la li prè. Sa ke m ap fè, m ap eseye l nan men m pou ke nou kapab wè egzakteman ki diferans ki genyen. M ap eseye l nan yon men epi m ap montre nou lòt men an ansanm kòman ke yo gade pou nou kapab wè diferans ki genyen lè ke ou itilize tretman pòm de tè melanje sa. Li vrèman bon. Ou menm ki bezwen genyen yon vizaj ki vrèman sen, byen bèl, byen fre, mwen garanti w depi w itilize l, ou kapab wè egzakteman genyen yon diferans nan po w. So n ap gade la mwen pase l nan men m epi aprè sa, Mwen kite l on ti tan epi mwen pase yon tawèl ladan l. M pa menm lave l menm, mwen jis pase yon ti papye, mwen mouye papye a epi mwen pase l, mwen retire kras yo. Epi n ap gade la, ok. So, nou gade nou wè men goch lan, kòman ke li vrèman soft. Epi n ap gade sa, m ap pase men m sou li la ki se men dwat lan, nou kapab wè yo gade diferan. Ok? So, men goch lan li vrèman briye, vrèman soft. Alright? Gen tretman nou itilize yon sèl fwa, pou premyè fwa, nou ka wè egzakteman genyen yon diferans. Men se pa tout tretman. Tretman sa mwen garanti w jan ke nou wè l lan fè l, epi n ap ban m rezilta kisa ke nou jwenn. So tretman sa nou kapab konsève li nan glas. Ok, lè m di nan glas, jan ke n ap gade an la, nou ka mete li nan yon ti bagay konsa. Epi nou mete l nan frijidè nou pou ke li fè glas. Apre sa, sa ke w ap fè, m ap toujou itilize men mwen pou m kapab montre nou jan ke mwen pase l kòmsi se te nan vizaj mwen. Ok, akoz de vazlin nan ki ladan l lan, li pa vrèman kòm yon glas ki di di, li yon ti jan soft, paske vazlin nan nou konnen se yon bagay ki soft li ye, se youn nan rezon ki fè li konsa. Men pa enkyete w. Lè ke w pral itilize l avèk glas lan konsa, w ap pran l ou mase l nan bò vizaj ou, ou mase l byen mase sou tout vizaj ou. Apre sa, sa ke w ap fè, w ap kite l pou 10 a 15 minit, epi apre sa, ou retire l, ou rense l, ou savonnen figi w avèk savon ki prefere w. Epi apre sa, ou pase krèm ki prefere w, krèm ke ou abitye itilize. E m garanti nou, mesye avèk medam yo, n ap vrèman kontan ke nou te itilize tretman sa. Pa bliye fè m konnen nan seksyon kòmantè yo. Si toutfwa ou itilize tretman sa deja, pa bliye fè m konnen. So, mwen di nou mèsi, kote ke n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. So, bye guys!